Bonswa tout moun. Depi nou tande vwa sa nou deja konn kiyès li ye. Se Jonas Motivation. Jodi an la m fè videyo sa nan yon fason pou m di mèsi avèk chak grenn moun ki te chwazi ede nou konsènan 2 gwo bout pwojè sa ke nou sot reyalize a, ki se Lyezon Enposib. M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te chwazi ban nou kay yo pou nou te kapab reyalize pwojè sa. M ap di mèsi avèk Madam Navilia. M ap di mèsi avèk Direktè Segranbè, Majistra Delinwa, Yòl Meli Melo, Jonèl Center, Madam Maryolèn, Papètray, chak grenn moun nèt ki te chwazi ede nou. E moun ki te chwazi ban nou sponsò pou nou te kapab achte kèk bagay ke nou bezwen. N ap di mèsi avèk grenn sponsò sa, Jonèl Center, ki toujou ede nou de tout sa n ap fè. Epi moun entènèt yo, yon gwo kout chapo pou nou. Chak grenn zanmi mwen genyen, lè m voye link lan ba yo, yo toujou pataje epizòd yo. E chak grenn moun tou, lè yo pa renmen yon bagay, yo toujou kòmante yo di men kisa pou nou korije nan feyton an. Mwen renmen nou anpil, paske san nou menm, nou pa t ap janm reyalize gwo pwojè sa jodi a. Sa m ap di nou, travay lan fèk kòmanse. Nou p ap dekouraje e toutotan staff JM Production la, n ap toujou mete lajwa nan kè w. Dakò. Yon lòt fwa ankò, n ap pale. Se te zanmi nou, Jonas Motivation.